Nèg yo menm k ap fè fim nan, men ki lòt fason ke yo menm yo kontribye pou yo kraze menm endistri ki yo menm yo ladann nan. M pa, gen de bagay yon nèg fè, m pa konnen si se pa konprann oubyen se egare jan manman m konn di l la, ki fè yo fè l. Imajine w, yon nèg ap fè sa ke yo rele yon award film ayisyen pou bay moun k ap pouse fim ayisyen an vè lavan yo, pou yo ba yo twofe, pou yo di yo mèsi pou travay y ap fè a. E menm nèg sa yo ap bay twofe avèk televizyon sou entènèt k ap jwe fim ayisyen tout lasent jounen, tout nannuit yo. Kòman w te ka fè imajine w, ou di ke w renmen fim ayisyen, w ap bat pou pwomote fim ayisyen, w ap fè yon gwo seremoni pou bay twofe avèk moun k ap fè fim yo, moun k ap distribiye fim yo pou ankouraje yo, e an menm tan w ap ankouraje moun k ap pirate yo? Ok, ok, bagay sa pa t tèlman fè m byen, e sa m pi renmen an, pi gwo twofe y ap bay pou moun, se menm moun sa yo k ap jwe fim ayisyen tout lasent jounen, tout nannuit, san pèmisyon, san pa gen okenn, yo pa peye moun ki fè fim yo. Gen de bagay, fò m te oblije fè ti pale sa, e ban m fè yon ti chita, paske bagay yo kòmanse antre nan san m. Pou di m ke ou fè yon award ceremony pou w bay twofe a moun k ap pwomote fim ayisyen e moun k ap jwe fim ayisyen 24 sou 24 sou televizyon yo, se moun sa yo w ap bay twofe pou di yo mèsi. Poukisa? I mean, panse a sa. E moun, e se sa k fè nou menm nou itilize yo, paske nou pa vle pou yon moun panse se akoz de sa sèlman ki kraze endistri fim ayisyen an, men se anpil lòt faktè, men sa yo, yo gwo faktè. Se yon gwo, se, m pa konn kijan pou m ta esplike w sa, but se youn nan bagay ki nwi m anpil, paske m di ok, èske moun sa se konprann li pa konprann sa l ap fè a, oubyen se paske se zanmitay, paske se zanmi mwen, sa l ap fè a, menm lè l pa bon, but se zanmi m li ye, se menm bagay la ki genyen nan distribisyon an tou wi. Nèg la fè fim li, menm lè l konnen fim nan vo 50 000 dola, but pou l achte figi distribitè a, li ba li a pri l vle, ou menm lè w fè fim pa w la, w p ap ka vann li paske distribitè a abitye achte yo a 2 dola, so l p ap vin ba w 50 000 dola pou fim ou a. So sa se yon lòt sabotaj. E sa fèt avèk moun k ap distribiye yo, avèk moun k ap fè fim yo, k ap fè award ceremony, k ap ankouraje menm lòt moun k ap jwe fim ayisyen tout lasent jounen, tout nannuit yo. E m pral di w kisa yo menm yo panse de jwe fim nan. O, non sèlman jwe l tout lasent jounen, tout nannuit, but mete l on demand. Sa vle di lè w vle w ka gade l. Lòt bagay ki fèt tou, ki non sèlman kraze endistri fim ayisyen an, but devalorize nou tou, se menm nèg distribitè sa yo tou yo menm, gen de fwa, si w fè yon fim la, but nan yon lòt sòt de pirataj tou, si w fè yon fim la kounye a, ou soti fim nan, you know, fè grann premyè fim nan, but depi anvan w fè grann premyè fim nan, yo mande w èske w ap vann yo, ou pa vle, yo di w, ou ba yo, non, ou mande yon pri, yo di w yo, ok, m p ap ka ba w li paske sa m vle a se li pou m ba w, se mwen ki pou di w konbyen fim ou an koute. Si w di bagay konsa, kounye a la, lè w soti fim ou an, si w al jwe l nan yon theater, y ap bòykote w. E sa se yon bagay ki rive yon zanmi m pèsonèlman k ap viv nan Boston. Fim misye soti, chak lè l fè grann premyè la, anpil moun pa vini paske, daprè sa m tande, nèg ki vle pou l vann yo fim nan a pri yo vle a, ap bòykote misye. Ahh! Fon ti panse a sa m di a, n ap retounen. Ann retounen sou nèg k ap fè fim yo, k ap jwe yo sou entènèt yo. Imajine w w ap jwe fim sou entènèt, 24 sou 24, ou mete l on demand, e ou menm ou gen pwòp fim pa w ke ou menm ou pwodui tou. Lè w mete fim sa yo sou entènèt moun ap gade 24 sou 24 la, ou yeah, tout moun kontan. Sa li pa t ap yon pwoblèm non si te gen yon kòb k ap fèt. Menm nèg sa yo k ap fè fim sa, k ap pase fim tout lasent jounen, tout lannwit, moun ap vin gade, e nou gen anpil moun gade nou, nou popilè yo, yo pa fè 5 kòb sou li. So se sa mwen m pa ka konprann. Non sèlman yo pa bay moun ki fè fim nan kòb, moun ki fè fim nan pa fè kòb, moun ki act nan fim nan pa fè kòb, yo menm y ap jwe l san yo pa fè kòb. Sa vle di ke pa gen reklam nan mitan fim yo, sa vle di pa gen pyès moun ki peye pou yo pase yo. Yo menm tou, I mean, lè w gade bagay sa yo tou, m pa kwè moun ki gen nen nan figi yo tou ap al bay jan de moun sa yo reklam, paske se yon bagay ke nou pral pale de li pli ta, se ankouraje medyokrite. Paske w pa ka di m pou w gen jan de sèvis sa yo k ap bay kote w konnen ke moun ki vrèman fè pwodui a pa p benefisye de li epi pou ta ba yon lòt moun fè kòb sou tèt ou. So, m panse ke anpil nèg k ap fè fim sa yo, sa yo genyen, yo gen bagay ke nou konn rele lontan an, foli e sipèsta. Paske se pa foli sipèsta w genyen, ou pa fè 5 kòb nan bagay la, ou chita la, w ap pran plezi, w ap jwe fim ayisyen pou granmesi. Sa se yon bagay ki fè wont. Yon lòt bagay ankò, nèg ki k ap pwomote fim ayisyen yo tou, yo menm yo gen bagay pa yo pou yo fè ladan l. M sonje youn nan nèg k ap pwomote yo, m sonje yon konvèsasyon ke m te gen avèk de twa ladan yo ki te di m ke lè yo t ap fèt antre nan endistri an, yo di, Ed, m renmen sa w kòmanse fè nan endistri fim ayisyen an wi. M bezwen vin ede w paske m wè gen anpil medyokrite, mwen menm m ap antre, lè m antre, m ap fè nèg yo ranje koze yo paske gen de bagay m ap ekri sou sit mwen, Gen de bagay m ap di yo, y ap oblije ranje koze yo. Lè m al nan grann premyè yo, yo p ap ka fè malpwòpte ke m wè y ap fè yo. M di oke, m ta byen kontan paske panse pou endistri sa a chanje, l ap mande anpil moun ki pou pa pè pale e ki pou pale avèk lanmou. E pa pou di paske w jalou tèl nèg ap fè tèl bagay, men paske ou vrèman ta renmen wè endistri a avanse. But nèg sa yo vin tonbe nan yon pyèj ke m rele foli sipèsta e sipèsta. Paske lè yo rive kounye a la, yo gen sit entènèt yo ki popilè, li k pi popilè. Epi lè y ale nan grann premyè yo, y ap poste avèk bèl aktè yo. Lè yo rive sou sit la, yo pa ka ekri vrèman sa yo wè a. Epi lòt bagay ankò ou konnen nou menm ti Ayisyen nou renmen an, se lè non sèlman lè n sipèsta, men nou renmen ti kal kòb nou. Sa ke nou pa, san ke nou pa remake, m te ka fè 50 dola wi, men si m di non a 50 dola jodi a, nan 2 semèn, 3 semèn, m ka fè 1500. Nou pa janm gade pi lwen pase nen nou, konsa m kwè yo di bagay la. E li trè enpòtan pou n fè sa. Paske si n pa gade pi lwen pase nen nou, n ap pran 50 dola a, men n ap kraze tout on endistri, epi non sèlman sa, oke, n ap kraze menm tèt pa nou, paske n ap rete la fè chak jou fè 5 kòb, ke n ap, demen n ap al manje li, men apre sa n ap toujou bezwen toujou. Ann retounen sou nèg k ap pwomote fim yo toujou, paske m renmen nèg sa yo ki di ke y ap pwomote fim yo. E m pwomèt nou, ti pale sa m ap fè la, e pa sèl li menm mwen menm k ap fè l, but jodi a m te bezwen fè ti chita pale sa pou m di tout sa k nan lide mwen, apre sa lè m mennen lòt envite m yo la, nan eksetera, pou nou pale plis de afè fim yo. Gen anpil bagay m p ap di, m konnen ou menm ki chita la k ap swiv mwen k ap di, Ed, ou pa pale de sa, ou pa pale de sa, ou pa pale de sa, ou pa bezwen pè. Si m gen yon bagay m bliye pale la, Voye l ban mwen nan email mwen, ok. Email mwen nan ed@telelakaytv.com. Sa se email mwen, ok. Ou ka email mwen dirèkteman pou di m Ed, men sa w pa t pale de li, men sa w pa t pale de li. Email mwen dirèkteman pou di m, epi mwen menm, m ap al pale de li lè m gen lòt envite m yo ki la, ki pou pale plis de sa. Email mwen se ed@telelakaytv.com. So, Ann retounen pou nèg k ap pwomote fim yo. Tankou jan m sot di w, nèg yo toujou ap pale, anvan ke yo te kòmanse popilè, epi sit yo te gen anpil moun k ap ba yo, te di ke yo pral eseye fè yon diferans pou yo fè ke non sèlman kalite fim yo chanje, e pou kalite fim yo chanje, fò w pa pè di menm bon zanmi w lan verite pou di monchè, gen de ti bagay ou ka fè la wi, e gen moun ke m konnen ki la nan kominote a, si w rele yo lè w ap fè yon fim, y ap pote bon ti soutni kanmenm e gen lòt mwayen ke ou ka chache pou enstwi tèt ou mye pou ka fè fim. Bon, lè nèg yo vin gade yo wè yo se pwomotè fim ayisyen, lè yo pase yon kote, oh e pa entèl sa, e lè y al nan grann premyè yo, moun ap fè bèl foto avè yo, kenbe ti medam yo bò kote yo. Yo vin pa ka pale ankò, epi lè nèg la ba w 50 dola li di w pou voye fim li moute, ou oblije fè sa. Now, gen lòt bagay ke yo di, gen anpil nèg ki di ke y ap eseye fè yo menm pou yo pwomote fim ayisyen yo. So, lè nou retounen, ou konnen fò n pran yon ti poz, lè nou retounen m pral di w sa ke yo di, yo wi, yo di y ap fè pou yo ede a pirataj la, non sèlman a DVD yo, moun k ap fè kopi yo, men osi avèk Entènèt televizyon, so m pral ba w ti istwa ke m tande nan rechèch ke nou t ap fè anvan ke nou pwodui show sa pou ou. Yeah, yeah, gen ti rechèch ki fèt pou fè yon show. Menm jan fim, gen anpil bagay pou fè anvan w fè l. So, lè nou retounen, nou pral di w kisa de twa ladan yo di y ap fè pou yo ta eseye amelyore sitiyasyon an. M pa menm kwè l ap mache, men m a di w sa y ap fè, sa y ap bat pou yo fè a kanmenm. So, rete branche, eksetera ap retounen nan yon ti kadè.